Sa l gen? Sa se youn nan reskape yo. Ah, ok. Sa se Ou naje? Laurenka. Quelque chose comme ça. Hein? Oh, bravo. Se li menm ki kite timoun nan. Ki t ap vwayaje timoun nan. E li yo te di nou. Bondye ap kontinye fè wout avè w. Ok, nou nan lopital Wesleyen Ansagalè a. Jan n te pwomèt li an, nou retounen. Se la nou kapab koumanse pale, wè konbyen moun ansanm avèk otorite lokal yo. Kiyès ki la, kiyès ki pa la. Pou kounya, sa se youn nan reskape yo ki ap manje bonbon. Bon, m pa konnen si li deja disponib pou l ta fè yon ti pale. Bon, kòmandan, ban m yon minit, m fè yon ti pale a demwazèl la, m pa konn si l disponib. Ou pa fè l pale twòp, non. Ou pa fè l pale twòp. M pa fè l pale twòp. Jisteman, de ti mo. Menm si ou wè n ap pale, pa fè l pale twòp. Doktè. Ok, mwen menm mèt ki fè yon ti kite l toujou. Mande kote l ye pou gen dwa l wè. Ok, pa gen pwoblèm. Wè menm kounya, se moun ki te dwe yon kote. Ok, pa gen, li sou chòk, m konprann sa. Ok, n ap evite sa. Men m deja. Ok, pa gen pwoblèm. Nou deja gen youn nan reskape yo. E mete sou, m kapab di mete sou mesye Lowòl. Sa m bezwen fè mwen. Wi. Gen yon moun sou wout Zetwa ki gen nenpòt 2 semèn ki jwenn yon bous sou wout Zetwa. Bous la gen kòb sou li. M rele Jeremi anwo a, m di l sa. Si w te ka fè yon mesaj pase sou gwoup ou a, di gen yon moun ki semèn pase ki pèdi yon bous sou wout Zetwa la, kontakte w e ou menm w a kontakte m. Pou m te ka wè si l ka, paske bous la gen kòb ladan l. M ap fè sa. M ap fè sa. Bon, n ap eseye wè kòman n te kapab rive jwenn lòt moun. Kiyès ki anndan? N ap tann otorite yo pou nou ale. Men nou tèlman nan nesesite chaj la. Se sa n ap fè. Frè m. Wi. M gen pwoblèm yon chaj grav la. Chèf, ou gen kèk bakòp? Sa e bagay li? Miss! M bezwen bakòp prete silvouplè. Voilà, nou pral wè si nou te kapab antre nan ijans lan. Sa se ijans lan. Èske l pwobab? M bezwen yon bakòp prete. Yon bakòp. M pa gen bakòp non. Pa gen chaj non. Prete m yon adaptè. M pral chèche. Ok. Kòman w ye? Fòk m pa vle. Ok, bon. Definitivman, m pa fè twòp pale avè w non, men m jis bezwen konfime ke w la. Sa p ap deranje w. Ok, vwala. Non, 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 non. Vwala, Jean Philippe se youn nan reskape yo. Li te nan flyboat la. Nou pa vrèman kapab di nou efektivman kisa, li p ap ka di nou sa, kòman l viv sèn nan, dram nan. Men kanmenm, li la, Jean Philippe se youn nan moun ki sove yo. Donk sa fè 2 moun ke nou idantifye. Mèsi. Ti Doudou ki li menm la tou. L ap naje ale. Misye di, vin, tounen pou vin gade boutèy la. Li di, non, m pral fè entèvansyon atè. Alò jou m poko bon nouvèl, an di. Mwen menm m pa ta ka manyen boutèy sa. M te gen dwa manyen m pa rive atè. A m fè 14 èdtan m ap naje, yon granmoun sou do m. Konprann? Lè m rive a 4 è di maten, granmoun nan di m li pa ka sipòte ankò. Lè l ban m yon kout dan nan do, li di pitit mwen pran kouraj, mwen menm mouri. Lè m kenbe l, li di w mèt lage m, depi w kontinye kenbe m, w ap mouri avè m tou. Paske m pral fè twòp fòs sou ou. La, sa se pa mwen menm. Sa e fòt granmoun nan. Ba yo ak goudou. Paske wòf sa son tè glise li jwenn la. Ay m pa kwè si nou tout la n ap defann 50 goud pou n ta bezwen wè gen ba yo ki fèt aladwa. Paske moun ap bay pwopagann y ap di chaloup chire sesi. Men nèg yo la e pa nan kò chaloup la pran. Ann di file se kòd la l ap moute tèt chaloup kanpe gen yon tèt li file desann. Tèlman lè l file se kòd la. Ou konnen te gen ti vag tou. Lè t pran ti vag, m pa wè ti vag pou ta fè chaloup koule, pa t gen. Pa t gen van, pa t gen lanmè. M pa t wè ti vag sa te va fè l koule. Koule chaloup la koule, an gade m boutèy sot anndan. Mwen menm pa anyen, se mari m pral manyen. Panse ke Wi, Jaj. Pa vle fè Ok, ok. Se yo 5 ki la. Bon, son an ka pa bon, paske nou mete kas fème. Bon, pou kounya, nou kapab di ke nou remake gen 5 reskape anndan, gen 2 ki la, gen 2 ki la sou kabann sa yo, epi gen youn ki la. Donk nou gen 5 reskape ki anndan. Vwala. Nou pa ko ka, nou pa ko wè John Kelly, malerezman. Nou pa ko wè John Kelly. Nou pa konnen ki dènyè nouvèl, ki dènyè enfòmasyon ki genyen sou John Kelly. Men, pandan m vin la, mwen wè 6 moun. Paske genyen yon demwazèl deyò a, demwazèl ki genyen timoun nan, e ke l pa t vwayaje avèk li a. Donk li. Bon, koz faybot lan koule a, Ti Doudou te bay li maten an. Ou konprann? Li te bay li maten an. E pandan ke l t ap di ke faybot lan pa t surchaje. E daprè sa Ti Doudou te di n maten an, e se sèlman faybot lan fè yon, ou kapab di li un petit peu kage. Wi, fòk m ta fè yon entèvyou. Men l ap pale, l ap pale nan telefòn kounye a. M pa vle twò deranje li. Ban m eseye kite l. Kite l fin pale aprè. Pa t gen gwo van k ap soufle, daprè sa Ti Doudou te di nou. Vwala.